jan van. Ou mete m apepa nan chak branch cheve. Hello hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rose de Bès Fleur. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke n kòmanse, m ap pran yon ti tan m remèsye chak moun ki toujou gad videyo m yo, ki toujou pataje e ki toujou like, ki toujou envite zanmi yo abòne avèk chanèl la. Videyo ke m pote pou nou jodi a se videyo de Blondedy Ferdinand ansanm avèk Rutshelle, kote ke Blondedy te nan yon entèvyou de Carel, kote ke yo t ap poze l kesyon, kote l te di pwoblèm li gen ansanm avèk Rutshelle, Rutshelle gen ansanm avèk li, se paske l t al jwe ansanm avèk katalòg nèg dous Rutshelle la, se sa k fè Rutshelle dedouble sou li konsa. So m pral kite nou pou nou kapab enjoy ti videyo sa a. Se mwen w vle di. Ou gentan di l deja Carel wap di se mwen w vle di pou moun yo ke ou gon mizik a Roody Roodboy? Yes nou gon mizik a Roody Roodboy Carel, Carel kraze lit la wi. Yes nou gon mizik ansanm avèk Roody Roodboy oh my God chak lè m di l se kòmsi son M excited! Li te difisil pou te kolabore a misye? Bon, anfen, pou te jwenn misye fè kolaborasyon? Oh, non, li pa t difisil, okontrè. M panse ke li t ap difisil pou mwen paske m panse, ou konprann, kòmsi jan m wè fi ye, jan fi trete fi nan mizik, nan biznis sa a, mizik lan, kòmsi m panse gason te pi mal toujou paske ki enterè yo genyen, ou konprann, pou yo ba yon fanm push. But m wè l pli fasil pou yon gason ba w lanmen ke yon fanm. So lè nou te kontakte l, m kwè manager a te kontakte li. Yeah, li pran, li pran pwojè a avèk kè. Se li ki pwodui mizik la? Non, li, se li menm ki ekri l, li menm ki fè tout bagay. Li menm avèk Aspen. Bèl tèks, bèl bagay. Ou di gon talan. Oh mon Dieu, Carel, kòmsi lè m ap gade moun sa yo, m di, m swete peyi a te gen milyon pou moun yo t ap fè bon kòb paske gen talan. Mizik lan bèl, mizik lan, tèks lan, pawòl yo, but depi w tande l tou, w ap di, w ap gentan wè Roody k fè l, ou konprann? Tèks lan vrèman bèl, so, epi m te rantre isit, li te fè m rantre isit tou, li te sipoze vini laba pou l te vini, paske l pa t vle pou m rikòde san li menm. Li di fò m la lè w ap rikòde, li pa t fè m konfyans tou, fò m di sa. Non, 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 tande, se pa petèt pa menm konfyans, gen anpil pwodiktè, Pa egzanp, lè w pran moun tankou Richie, ou pran Mikaben, ou pran Roody tou, yo vle dirije moun nan pou yo ka, egzakteman jan ke yo jan ke yo vle l nan tèt yo a, yeah. Pou l ka fèt. Paske olye yo ap voye di w, li pa bon, fè sa, fè sa, yo ka petèt ansanm avèk ou gide w nan. Li pa t vle, li di, non, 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 fò m la, fò m la lè w ap rekòde mizik sa a. But m potko janm rankontre l tou, m t on ti jan entimide pa li menm, ou konprann, paske se yon moun, ou konprann, m ap gade toutan nan televizyon, radyo, tou sa. Epi vrèman vre m vin antre, m kreye yon ti tan m antre an Ayiti, vrèman cool, oh, on gentleman. Ok, bon mwen m ap fè yon ti djòlè pou Roody la. Roody se nèg ki ouvè pòt machin, mete w chita, ouvè pòt machin pou sòti. Moun swa, moun de byen. A manti w ap ban m la. Oh, m tèlman sezi. Roody m konnen an wi. Roody fè yon enpak sou mwen. Te m rele Roody. Te m rele Roody. M espere l ap reponn. M poko janm wè yon timoun swa konsa. Klasik, swa, respektye. Nice swa. M fon on weekend la nap nan studio, m te vini. Oh oh. Sa di se la fè m konnen. Roody ap pale. Non, kite m text misye anvan epi anvan m ap rele. Wi, mwen kontinye. Yeah, so nou te fè plizyè, nou fè mizik la, nou fè mizik la nan kèlke zè de tan. Paske li te vrèman coach mwen byen, ou konprann, li bagay, li menm tou li eksite nan studio a, l vole, l danse, li di oh oh! Gade, apa l ka vibe. Mwen pou ki rezon? M pa bif moun, okontrè, m se yon moun m ret nan ti kwen m, m ret nan wòl mwen. Se pa vre. E vre Carel. Ou atake, ou atake Rutshelle dènyèman. Oh non, l atake m. Kòman? Li pa site non. Non, l atake m. Rakonte nou sa, rakonte nou, rakonte nou sa. Enben, m t al jwe a youn nan plis, youn nan tout ex li yo, ou konprann, m t al jwe avèk li Kanada, ki se Katalòg. Epi mwen avèk Katalòg, nou fon show. Bon, il se pourrait que gen lè ta sanble ke li konn abitye fè jan de ti show sa yo ak Kata deja. Men se toutafè nòmal. Se de atis fanm nou ye, pa kopye m ap kopye w. Ok, m still ap chèche bif la, m poko wè l. Kote? Rakonte m. Sa l fè ankò? Gad Carel. Non men, ann ale. So, kounye an la, aprè show an fini, li di ke oh mwen fè tout sa l fè. Oh m ap fè tout sa l fè. Li pa di fè tout sa l fè. Bien sûr. Mwen, paske m t ap eseye, m pa t swiv, paske m te Paris lè sa a. E m t ap eseye konprann, epi gen moun k ap eksplike m ke ou reyaji jisteman pa rapò a yon foto ke l poste ki di ke tout sa m, Rutshelle kanpe yon kote, li di, an anglè ke l poste l, men li vle di ke tout sa m fè, l ap fè tou. Non, tout sa m fè. Li fè tou. Li Poukisa w panse sa li refere, bon, al nan Instagram, li kòmantè yo, anpil ladan yo l reponn yo. Li fè konnen. Ah, ok, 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 ok. Pa jis gade tweet la sèlman. Al anba kòmantè yo, pase yon ti tan ou ke ou ka pa gen. So li reponn de moun e fè konprann sa avè w l ap pale. Gen moun ki pale, ki pale de mwen, ki fè kòmantè de mwen, l reponn yo menm. Gen moun ki di l, oh, pa okipe l, menm si l ap fè, li p ap janm ka ou menm paske ou pi bon pase l, ou chante pi byen pase l, li pa konn chante. Li reponn, li di, yes, I do it better. So li konn sa. Men sa pa vle di se de ou l ap pale, mezanmi. Carel, relax. So, m al anba post on moun, mwen di konsa, ah Carel la gen pran pòz li e animatè li ye, men animatè pa m, mwen menm, e ou k animatè pa m cheri. Epi lòt, epi ou menm menm menm, ou konprann sa m di w la? Sa vle di. Vle di ki konn mache, ou mete m an penpan. Zen an melanje, zen an melanje, gade konsa, zen an.